Je louerai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. Wi, louwanj Bondye ap toujou sou bouch mwen. Louwanj Bondye ap toujou sou bouch ou. E lè mwen menm avèk ou, nou mete vwa nou ansanm pou nou bay Bondye louwanj, se kòm yon eskwad danj ki te reyini nan syèl la pou chante laglwa, pou chante lamou, pou chante lagrandè, pou chante la toute puissance du Dieu créateur. Frères et sœurs, chers amis en Jésus-Christ, kèlkeswa kote ou ye dans le monde, mwen salye ou le bonjour ou le bonsoir. Kòman ou ye zanmi mwen? Kòman ou leve maten an? Kòman ou te dòmi? Di m non, pataje avèk mwen kòman somèy ou te ye e kòman ou salye jounen sa maten an. Se twazyèm jou nan semèn nan. Se yon gras ankò toutafè patikilyè ke Bondye li akòde a nou. Kèl benediksyon, hein? Kèl privilèj! Konbyen moun menm jan avèk ou ki te kouche, ki te dòmi, men ki pa leve? Konbyen moun ki t al kouche nan menm lè avè w, men ki pa t janm konnen menm yon segonn somèy? E malerezman, yo pa gen chans wè jou sa a. Ala moun beni se ou menm! Ala moun privilejye se ou menm! O wi, an Jezikri, nous sommes privilégiés. Si nou ka la a, si nou ka vivan toujou, nou se yon moun espesyal. Wi, se sa l ye, paske n ap sèvi yon Bondye espesyal. Enben, Bondye sa merite pou sèvi l, pa vre? Enben, n ap sèvi li, ni nan bon, ni nan move moman. Bondye bon, wi, li tèlman bon. Nou dwe fidèl avè l, fidèl avèk pawòl li, fidèl an tout sikonstans, fidèl an tout okazyon. Wi, li merite sa. Pèp Izrayèl t ap konn anpil move moman. Pèp Izrayèl, frè e sè byeneme, yo te konnen tout kalte pwoblèm. Tout kalte pwoblèm. E tout sa ke Lèzejipsyen t ap fè pèp Izrayèl la pase, se te yon fason, wi, pou te fè pèp la bliye Bondye vivan an. Men sepandan, menm pami Lèzebre, anpil nan yo te konsève la connaissance du vrai Dieu. Se vre, pèp la te fè fo pa, men anpil ladan yo te rekonèt ke se Bondye ki Bondye. Se Bondye ki merite adorasyon. Wi, gen anpil moun k ap tande mwen la a ki inyore Bondye kòm etan le Dieu vivant, le Dieu réel, le Dieu qui peut tout. Men, gen yon bòn pati k ap tande mwen la maten an ki rekonèt an Dieu, celui qui est vivant, celui qui est tout-puissant, créateur des cieux et de la terre. Anpil nan yo pami le peuple, yo te atriste pou yo t ap konstate avèk de zye yo ke sila yo Bondye rele, sila yo ke Bondye reklame kòm pitit li chak jou, pou yo wè anpil pami yo ap pwostène devan lè fo dye. Chak jou, yo temwen dè abominasyon auxquelles se livrait le peuple idolâtre qu'ils côtoyaient. Yo t ap viv nan mitan yon pèp ki pa te vrèman konnen Bondye, ki te nan tout sòt didolatri, ki t ap sèvi tout sòt de fo dye. Pèp la te nan mitan yo. Anpil nan nou k ap tande mwen la a, nou nan mitan yon pakèt moun k ap sèvi fo dye. Nou nan mitan yon pakèt moun ki pa konnen l'existence du vrai Dieu, l'existence du créateur de l'univers. Men m pral di w yon bagay, pa kite moun sa yo detounen w de vrè Bondye w la. Pa. kite yo sedui w. Pa kite yo pran tèt ou. Èske w konnen gen anpil moun, lefètke y ap kotwaye chak jou moun k ap sèvi idòl, yo menm tou, yo patisipe nan sèvis y ap ofri a idòl yo? Yo menm tou, yo pwostène devan lè dye etranje. Menm jan yon bòn pati nan pèp Izrayèl la te pwostène devan lè dye ejipsyen, dè dye fè de bwa, de pyè, e yo menm ap ofri dè sakrifis a objè inanime sa yo. Lè kwayan fidèl, yo menm ki te aflije de eta bagay sa yo, yo sipliye Letènèl pou delivre yo anba fado Ejipsyen yo, pou fè yo soti nan peyi Ejip e afranchi yo, libere yo anba idolatri, anba enfliyans nefas dont ils étaient environnés. Men anpil Izrayelit te prefere viv nan esklavaj olye ke yo te wè yo pati ale nan yon nouvo peyi pou yo afwonte les difficultés de yon tèl vwayaj. Enben, se poukwa le Senyè Dye, li pa t delivre yo imedyatman. Apre premyè manifestasyon, siy avèk pwodij ke Bondye te fè Farawon, li menm li wè, le Très-Haut, le Tout-Puissant, le Créateur, li te dirije evènman yo de tèl sòt ke lespri tiranik de Farawon, li revele de fason pli eklatant, e ke la puissance de Dieu li manifeste dans toute son ampleur, dans toute sa splendeur, aux yeux des Égyptiens et aux yeux des Hébreux, afin que ces derniers yo kapab genyen dezi pou yo kite Ejip, non sèlman kite Ejip, men chwazi pou yo sèvi Bondye. Ala bèl bagay lè nou chwazi pou n sèvi Bondye! Rete la nan pye Bondye. Pa abandone. Pa febli. Pa kite anyen detounen nou, men rete la, au pied du Maître. Rete la, au pied du Sauveur. E tout moun ki rete nan pye Sovè a, byento, trè byento, y a va jwenn rekonpans lavi etènèl ki p ap janm fini an. Byenvni nan etid pawòl Bondye. Mwen se frè Smith Noël. Même si lennemi fait rage, soyez ferme et fort. Redoublez de courage s'il redouble d'efforts. Jodi a se madi 27 septanm. Mwen salye ou menm k ap fete yon nouvo prentan. Ke Bondye kontinye fè w gras. Ke Bondye kontinye beni w. Ke l ouvri les écluses des cieux et jete sou lavi w les bénédictions en abondance. Men a ou menm, frè mwen, sè mwen ki dans l'affliction, a ou menm ki dans le chagrin, ki dans la tristesse, kite Bondye konsole kè w maten an. Kite Bondye mete lajwa nan kè w maten an. Bon kouraj, bòn pèseverans, e kenbe fèm. Tout n'est pas fini. Le Seigneur gen yon plan. Wi, ou mèt kwè sa. Le Seigneur gen yon plan. Vijil matinal nou an titre: Il y aura plus. Il y en aura plus. Lamentations chapitre 3, les versets 22 et 23. Senyè a pa janm sispann renmen nou. L ap toujou gen pitye pou nou. Tankou solèy la ki leve chak maten, konsa tou l ap toujou kenbe pawòl li. Amèn, alelouya, glwa. Bondye, Papa nou k nan syèl la, ou merite glwa vre. Ou merite adorasyon. Ou merite konpliman. Ou fè pou nou sa ke nou pa te menm panse e menm imajine. Ou retire nou nan bouch twou a. Ou retire nou anba men mechan yo. Ou delivre nou a men fòt e a bra etandi anba grif advèsè yo. Si nou la, Bondye, se paske w vle sa. Se paske w te planifye sa. Se paske kontwòl lavi nou se nan men w li ye. Ènmi an fè move plan pou nou pa t la. Men piske se ou k ap kontwole lavi nou, nou la. O, maten an, engra pou n ta ye. Engra pou n ta ye. Pou nou pa ta chante ta clémence, chante ta gloire, ta puissance en ce matin. Gloire à ton nom. Pour les temps et pour l'éternité. Beni nou ankò, Seigneur, ce matin. Fè nou gras ankò, paske nou pa sese peche. Resevwa nou, menm jan ou te resevwa nou yè. Aksepte nou dans tes bras et sauve-nous pour ta gloire. C'est dans le nom de Jésus, ton Fils, nous t'adressons cette prière. Amen. Se leson nimewo 1 an ki rantre lakay ou, wi, frères et sœurs, chers amis en Jésus. Mwen kontan pou m prezante w pawòl la ankò maten an. Pou maten madi a, sijè nou an di konsa, Ingratitude mystérieuse. Mes frères, mes sœurs, selon la parole de Dieu, èske nou dwe engra aux yeux de Dieu? Ah non! Bondye fè anpil pou nou. Nou pa ta dwe janm bliye sa Bondye fè. Nou pa ta dwe janm bliye kot Bondye soti avèk nou. Lè nou li nan Ezekyèl chapit 28 vèsè 12 a 19, kisa nou kapab aprann de pasaj sa a sou orijin peche a? Paske, frè e sè byeneme, jiska jounen jodi a, le péché l ap rete yon mistè. Wi, l ap rete yon mistè. Kiyès k ap ka konprann eleman sa a? Pawòl la di, Nonm o, ou pral plenn sò k ap tann wa peyi Tir la. Di li, Men mesaj Senyè a, sèl Mèt la voye ba ou. Te gen yon lè, se ou ki te pi bon. Tout moun t ap gade sou ou. Ou te gen bon konprann. Ou te yon bèl bagay nan je tout moun. Ou t ap viv nan jaden Edenn lan, jaden Bondye a. Ou te mete tout kalite bèl pyè kouche chè, koute chè, padon, sou ou, ribi, topaz, dyaman, krizolit, oniks, jasp, safi, malachi, emwòd, etsetera. Mwen mete yon zanj cheriben avèk ou pou pwoteje ou. Se sou mòn ki apa pou mwen an ou te rete. Ou mache nan mitan gwo dife. Pawòl sa yo, frè e sè byeneme, lè n ta kontinye li rive nan vèsè 18, n ap wè kòman Labib ap dekri Lisifè kòm etan nonm espesyal ke l te ye. Men ògèy te moute li. Ou konnen istwa la. Li te vle moute twòn li pi wo ke twòn Bondye. E li te menm vle resevwa glwa. Li te menm vle resevwa lwanj a la plas de Dye. Men, kiyès aprè Bondye ki digne d'être loué, ki digne d'être exalté? Yon grann pati nan liv Ezekyèl la, li te ekri nan yon langaj senbolik pou dekri lafen dè tan. Nan anpil ka, byeneme frè e sè, dè zantite espesifik, dè pèsòn, dè zanimo e menm dè objè, dè evènman loko, yo te itilize pou reprezante, pou dekri dè reyalite kosmik, dè reyalite istorik ki pli laj. Enben, nan Ezekyèl chapit 28, vèsè 1 rive nan vèsè 10, Senyè a pale avèk wa Tir la. Pa bliye, Tir, se te yon ansyèn vil, yon vil pòtyè. Senyè a pale avèk wa Tir la kòm yon souveren ki te rich e ki te fyè. Men se te yon senp òm, men ki te pretann ke l se yon dye, e ki te menm ap eseye syeje anwo twòn fo dye yo. E apre nan Ezekyèl 28 vèsè 12 a 19, reyalite istorik sa a, li vin yon analoji pou dekri chit orijinèl Lisifè dan lesyèl. Enben konsa, wa Tir la, ki te yon èt imen, yon èt vivan e ki t ap viv o sen dè mè, li reprezante kounye a le chérubin ki chwazi e ki te kouvri de tout espès de pyè presyez ke m sot site la yo, ki t ap viv ann Edenn, nan jaden Bondye a, ki t ap viv anwo montay sent Bondye a. Yon deklarasyon krisyal de tout resi sa a, de tout istwa sa a, n ap jwenn li nan Ezekyèl 28 vèsè 15. Depi jou Bondye kreye w la, ou pa t fè anyen pou yo te fè w repwòch, jouk jou w kòmanse fè sa ki mal. Enben, mes frères, mes sœurs, pa konsekan, e sitou pèfeksyon Lisifè te genyen posiblite mal ladan l, posiblite pou fè mal. E se te paske antankèt moral ke l te ye, Lisifè te posede sa n rele le libre arbitre ke n te etidye yè. Yon pati de sa ki sinifi le fè ke ou se yon èt ki pafè. An reyalite, frè, sè k ap tande mwen, Lisifè, li te deja kreye pafè. Lisifè te deja kreye kòm yon èt san peche. Sa ki te enkli kapasite ke l te genyen pou l chwazi de manyè lib. Men sepandan, li abize pèfeksyon sa a pa abi de lib abit ke l genyen an. Li vin kòwonpi. Li vin konsidere tèt li kòm pli enpòtan, alòske li pa t pli enpòtan ke sa. Men anpil fwa nan nou, nou fè erè sa a. Nou panse nou plis enpòtan ke sa. E poutan, se sèl Dye ki gen tout enpòtans ke n bay tèt nou an. Li pa t satisfè avèk fason ke Bondye te kreye l la. Lisifè, li pèdi gratitid li anvè Bondye e l te swete resevwa plis rekonesans ke l pa t menm merite vre. Enben, lefètke sa te kapab rive a yon èt anjelik, yon èt anjelik pafè, k ap viv nan yon inivè pafè, enben, li deja mansyone kòm yon mistè. Enben, frè e sè, le peche se yon bagay misteryez, se yon bagay ke nou pa ka eksplike. Lisifè pa t gen ankenn rezon pou egzistans li. Chèche eksplike yon bagay konsa, se chèche bay yon rezon. Se chèche jistifye sa. Le peche, li parèt nan yon inivè pafè, san peche, se yon bagay ki inekskizab, selon la servante du Seigneur, la sè White. Nan 1 Tesalonisyen chapit 5 vèsè 18, pawòl Bondye deklare, Di Bondye mèsi pou tout bagay. Se sa Bondye mande nou, nou menm ki mete konfyans nou nan Jezikri. Èske w pare pou di Bondye mèsi maten an? Èske w konnen Bondye merite sa? Mete vwa nou ansanm pou nou di, Mèsi Senyè pou tout bagay, mèsi pou lavi, mèsi pou sekirite, mèsi pou lasante e mèsi pou lavi etènèl. A demen pou yon lòt etid, men se si Bondye ban nou lavi. Mwen se Frè Smith Noël.